Gen kèk bagay nan moman sa a la mezanmi, gen kèk Ayisyen ki pa ta renmen sa deranje menm. An palan de USCIS, gen anpil moun ki pa ta renmen bagay sa a gen pwoblèm. Ebyen, depi avan yè gen yon pawòl anba anba ki ap klewonnen mezanmi, gen anpil moun ki gen pwoblèm, yo monte sou kont USCIS yo, yo wè l blanch, yo pa ka rantre. E sa bay anpil pwoblèm, sa bay anpil tèt kase, nou konnen egzakteman kisa pwogram Biden nan reprezante pou anpil Ayisyen, paske nou konnen gen de Ayisyen, se sa yo ap tann pou yo al dekouvri yon lòt mond, pou yo al fè de seri de bagay yo pa t janm konn fè nan vi yo, ebyen si tout fwa kont sa a yo pa ta ka monte sou li, monchè ou deja wè ki pwoblèm moun sa a ka genyen. Ebyen mezanmi nou pral pale. Epi gen yon pakèt lòt kesyon ankò nou pral reponn ou paske e nou toujou jwenn zanmi yo ap poze nou de kesyon ansanm avèk de seri de pwoblèm yo rankontre, ebyen mezanmi nou la pou n kapab ede yo mete yo sou bon chemen. Lòt enfòmasyon nou pote pou ou ankò mezanmi, ou konnen peyi Dayiti nou pa ka pa fè ti pale sou li. Izo Vilaj de Dye ap kreye tout fason pou l kapab mete tout bagay a la pòte l paske fòs miltinasyonal ki ap vini an fè tèt yo cho mezanmi, nou pral tande egzakteman kisa nèg sa ap regle Vilaj de Dye. Epi ankò mezanmi genyen Zokiki ki se te yon ansyen senatè, epi mezanmi li pale de seri de koze, monchè li enpòtan pou kapab tande bagay sa yo avèk pwòp zòrèy pa w. Nou pral mete tout enfòmasyon sa yo pou ou talè konsa. Yon lòt enfòmasyon ankò konsènan de 9 manm lan, ebyen se pa tout non ki ko kòrèk, ou pral sezi tande bagay sa. Menm zafè pou minis lan pou yo chwazi an mezanmi, nou pral tande egzakteman ki etap yo pral pase pou yo kapab chwazi yon premye minis. Mezanmi, nou konnen fòk mwen di nou bonjou ou bonswa. Nan moman sa m pa konnen ki kote ou ap gade nou men la sèl choz, si tout fwa ou poko abone ansanm avèk chanèl sa, kisa w ap tann? Abone! Lè w fin abone, te m di w toujou sonje pou peze ti klòch la ou retire l mete l sou tout, ou konn poukisa, chak fwa nou mete yon videyo, l ap monte sou telefòn ou. Mezanmi pou nou kontinye ansanm avèk enfòmasyon yo, nou t ap pale ou de ti pwoblèm anpil Ayisyen rankontre e nan divès kont yo gen, lè pa egzanp yo al rantre sou li, yo pa ka rantre, yo jwenn li fason sa mezanmi, ebyen yo santi yo gen pwoblèm. Jan m sot di w talè a la, se sèl bagay ou pa ka monte sou li konsa. E! Ayisyen ap gen pwoblèm avè w wi. Humm! Pou t al pale de pwogram Biden sa a mal, okontrè, y ap di w konsa ke priye pou Biden, paske si se pa t Biden ki te fè yo wè peyi sa a, monchè yo pa t menm gen panse sa a nan tèt yo menm. E gen anpil lòt, yo konn vwayaje deja, èske w wè sa m di w la, yo ale lòt kote, men yo potko janm pile tè sa a ki rele Etazini an. Ebyen, pwogram Biden sa a vini, mezanmi, se wout traje a yo te panse al pran, ebyen monchè, yo pa fè l ankò, yo jis aplike epi yo bon, yo rive nan peyi a. Sa se bèl bagay. E jan anpil moun konn di konsa ke peyi Etazini gen anpil moun ki pran l pou Dye, non, se pa sa. Mwen menm mwen pa wè l konsa. Mwen jis wè yon moun ki te nan peyi Dayiti, swa li te nan yon zòn oubyen e yon katye li pa t ka viv ladan l, li pa wè kote pou l ale avèk koze ensekirite a nan peyi Dayiti moun pa ka viv, ebyen lè pwogram sa a vini monchè li foure tèt li ladan l, epi li ale li di Bondye mèsi, paske ou pa janm konnen kisa k te ka rive l. Èske w wè? Ebyen mezanmi se pou sa mwen menm m pa wè l menm jan avèk moun k ap di o se Dye se si gen moun ki rive lòt bò a la yo ale se pou yo kapab al travay paske yo poko janm travay nan peyi Dayiti. Nou konnen Ayiti travay pa fasil pandansetan lè w rive Etazini li pi fasil pou travay. Ebyen mezanmi lè pa egzanp moun nan pa ka rantre sou kont sa e l poko rive tèt li ap cho wi kisa w panse ou menm tèt li ap cho. Lè l wè l pa ka rantre sou kont lan, li wè l blanch. Li pa menm mete nan tèt li se kèk pwoblèm teknik ki genyen. Paske depi se bagay ki gen rapò ansanm avèk sistèm entènèt, èske w wè sa m di w la, kapab gen pwoblèm. teknik. Ebyen, se sa ki te rive nan USCIS. Se pa elimine yo elimine kont yo, se pa retire yo retire w. Gen moun ki gentan di konsa ke se paske bandi yo touye ameriken yo, se sa k fè yo gentan fè kou sa, yo retire Ayisyen. Se pa de pawòl non moun yo pale. Mezanmi, loin de là, se pa konsa. Nou wè, lè yo ta pral kanpe pwogram sa, ki tout estrateji ki te genyen, yo ale devan tribinal, bagay yo pa fèt konsa. Sa ka rive ou pa ka rantre sou kont lan, se yon ti pwoblèm teknik ki genyen, men l ap ranje kanmenm. Malgre pwoblèm teknik lan, gen moun ki rantre sou kont yo, nòmalman yo pa gen anyen. Èske w wè? Men gen moun ki rantre, yo pa ka rantre, mezanmi, ou pa bezwen fè kè w sote, sa ap ranje sou pe. Gen yon lòt kesyon ankò ke anpil moun toujou ap poze, si toutfwa yo te fè yon paspò, kèlkeswa li te timoun, li te granmoun, ebyen yo vin reponn case ou a, case ou a vin apwouve, epi paspò sa a ou te mete ladann nan, e paspò a ekspire, men ou gentan fè yon lòt, ebyen kisa? Sponsor a ki te fè tout pwosesis yo pou ou, ebyen se li menm ki pral fè pwosesis sa a pou ou, pou l voye nouvo paspò a ale pou yo kapab fè koreksyon an pou ou. Èske w wè? Dèke yo fin fè koreksyon an pou ou, kounye a la, ou kapab fè CBP One nan. Piga w janm fè CBP One nan ansanm avèk erè, non, li p ap bon. Fòk ou fin korije erè la, epi apre sa, ou fè CBP One nan. Gen anpil moun ki konn fè CBP One nan, yo pa reponn yo sou yon jou, 2 jou, 3 jou. Yo konn reponn yo sou 15 jou. Konsa tou, gen moun yo reponn li nan 24 è. Sa pral depan. Lè w wè yo poko reponn ou konsa, piga w fè tèt ou cho, y ap reponn ou kanmenm paske ou fin fè yon CBP One, y ap reponn ou, pa fè tèt cho. Men gen moun, yo tèt yo prèske pati, lè yo wè yo nan 15 jou yo poko reponn yo. Non, men gen moun tou ki pa pran anpil tan. Gen moun tou se sou 15 jou an menm yo reponn yo. Sa pral depan. Mete tèt ou an plas pou regle tout sa w gen pou regle. Gen lòt moun ankò ki rankontre pwoblèm sa a mezanmi, lè yo fin apwouve e yo bezwen kreye yon kont USCIS, paske gen de moun menm kote yo fin fè l la yo kreye kont lan, men gen moun tou se lè yo fin apwouve yo pral fè tout bagay. Lè sa a yo pa gen aksè pou yo kapab kreye kont lan. Tout sa se ti pwoblèm teknik toujou. Èske w wè? Chèche yon moun kòmsi ki byen konnen pwosesis yo pou ki ede w nan sa. Piga ou janm fin apwouve epi w al foure men w pou fè tout afè w san ou pa konnen, w ap tatonnen. Non, ou kapab gate kèk choz. Pa tatonnen, pa menm eseye tatonnen, bay yon moun ki konnen epi yon moun ou fè konfyans. Epi tou, menm si toutfwa yon moun ou ta bay regle yon bagay pou ou konsa ou fin apwouve, li pa ka vòlè kont ou an, li ka fè ou, li ka fè ou mal, paske si l al fè sa, e ou kapab bloke tou ou menm, men moun nan li menm li p ap ka pase. Paske enfòmasyon biyometrik yo, se pa tout bagay ou ka chanje. Ha, e pa tout bagay ou ka chanje non. Ou p ap ka chanje tout bagay. Paske ou pa yon moun ki fou, lè w t ap rantre enfòmasyon yo, fè erè nan non, pou fè erè nan ak de nesans, pou fè erè nan paspò, pou fè erè nan tout bagay. En en, USCIS p ap pran sa nan men w. Sa vle di, si toutfwa yon moun al pran yon kont yon moun pou al fè l mal, pou met yon lòt moun, monchè, w ap chire, ou p ap ka pase. Non. Ou p ap ka pase. Sa vle di, ou ka bay yon moun egzakteman, alò, toujou yon moun ou fè konfyans pou ede w, pa al fè l ou menm si ou pa konnen. Èske w konprann? Ebyen, mezanmi, li te vrèman enpòtan pou m te kapab fè ti pale sa ansanm avèk nou sou zafè kont USCIS ke anpil moun pa ka rantre ladan yo. Se yon ti pwoblèm teknik, pa fè tèt nou cho pou nou di se paske ameriken yo, non. Se pa sa ditou. Si yo t ap kanpe pwogram sa, si yo t ap retire Ayisyen, se pa konsa yo t ap fè l. Non, yo pa t ap janm fè l konsa, mezanmi. Mwen espere ke nou mete tèt nou an plas pou nou regle tout sa pou nou gen pou nou regle. Epi tou, moun yo poko apwouve yo, tann, y ap apwouve nou kanmenm. M toujou di nou sa. E si toutfwa yo pa apwouve w, menm moun ki te mete aplikasyon sa a pou ou a, si li te vle ou rantre Etazini, èske w wè si se te yon bon fanmi, yon bon zanmi, yon bon moun pa, l ap toujou ka refè l pou ou. Èske w wè? L ap refè l pou ou, epi nan dezyèm tou a, ou kapab bon. Tante chans ou, paske se yon bagay konsa li ye. Mezanmi, nan moman sa nou ap pale a la, Izo ap chèche tout mwayen posib pou l kapab fè yon waf nan lanmè. Nou konnen lanmè a se nan zòn Vilaj de Dye l ye. Alò, zòn sa, mezanmi, se yon zòn pou ki ta yon zòn touristik. Èske w wè? Pandansetan, gang ap pran l pou yo kapab feraye. Ou wè zòn sa, se yon zòn ki te kapab bay Leta anpil lajan. Èske w wè? Pandansetan, li nan men Izo. Kounya la, yo ap chèche fason pou yo fè waf. Ou tande koze? Paske tèt yo cho akoz de fòs miltinasyonal ki ap vini an, mezanmi, yo ap chèche tout mwayen posib pou yo kreye dè choz pou yo kapab jwenn wout pou yo sove. Bon, ou imajine w, jan de bagay sa yo k ap fèt la, mezanmi. Kote Leta? Kote Semana? Kote moun ki ap dirije bagay sa yo? Leta la, li ap gade bagay sa yo devan grenn je l. Li pa ka fè anyen. Tout sa, l ap tann fòs vini. E fòs la, li menm, li pa pral parèt tèt li konsa, fòk ou akonpanye l. Petèt lè sa a, yo p ap pè. Antouka, bagay yo yon ti jan grav wi nan peyi Dayiti. Paske Ayisyen, yo pa ka pran responsabilite yo, toujou ap tann yon lòt pou vin ede yo. Ebyen, se nan tann lòt sa, mezanmi, ki fè nou rive nan eta nou ye la. 9 manm ki monte a, mezanmi, genyen plizyè nan yo ki poko elijib. Tande sa wi. Ki poko elijib pou pòs la. Men, kòm nou te konnen te gen yon goumen, yo te oblije kouri fè l malgre yo te konnen gen plizyè nan yo ki pa elijib. Paske gen pyès pou yo ta pote. Èske w wè sa m di w la? Pyès sa yo, mezanmi, ki sa yo ye? 5 pami yo gen pwoblèm, yo chak ta sipoze pote yon sètifika dechaj, yon sètifika de patrimwàn, se konsa w ap kapab okipe plas sa a nan konsèy sa a, mezanmi. E si toutfwa moun sa yo menm yo potko janm jwenn pyès sa a, e men nou gentan sou yon mwa, èske yo pral jwenn li? Bagay sa rèd wi. Kounye a la, yo te mete yon premye minis. Tout moun te di konsa ke non, yo pa t vle premye minis sa a. Yo oblije vin fè moun depoze pyès pou yo kapab enskri kòm premye minis. E nou konnen gen plis pase 80 moun ki poze kandidati yo pou pòs premye minis sa, si m te kapab di l konsa. Ebyen mezanmi, yo retni 5 pou yo ta ka pase yo egzamen. Gen koze wi nan peyi Dayiti. E lè CP a fin pase 5 moun sa yo egzamen, kounye a la yo pral wè kiyès ki ap eli kòm premye minis. Alò moun ki fè plis pwen an, se li k ap eli kòm premye minis. Ou wè nan kisa nou ye nan peyi Dayiti? Èske w wè sa k fè sa? Se tout moun ki p ap bay pase menm, se tèt yo. On bagay ou jis kòmsi m ta di w e tèl moun ka okipe plas la epi dja, men piske tout moun kòmsi m ta di w gen moun pa yo, yo oblije fè l konsa pou yon sòt de jalouzman, si m te kapab di l konsa. Kounye a la yo pran 5 moun sa yo mezanmi, yo pase yo egzamen, moun ki fè pi gwo pwen an se li k ap pase, lè sa pa ka gen pwoblèm. Èske w wè? Paske se jan w te konpoze a, se li k ap mete w nan pòs la. Antouka mezanmi bagay yo anpil nan peyi Dayiti. Genyen Zokiki. Zokiki ki te yon ansyen senatè nan peyi Dayiti. Epòk lè li te sou pouvwa nan peyi Dayiti mezanmi, genyen kèk lwa li te poze ke anpil Ayisyen te dakò. Se lwa sa a li te poze a mezanmi. Se sa k fè pèp ayisyen an te gen lanmou sa a pou Zokiki. Lè li te di konsa ke yon timoun ki poko gen 18 lane pa ka rantre nan yon bwat de nwi, oke, men lè sa yo te boulvèse l anpil. Paske nou konnen gen de seri de moun, se avèk timoun sa yo, èske w wè sa m di w la, timoun ole yo, si m te kapab di l konsa, yo soti, yo regle tout zafè yo. Kounye a, lè w vin poze lwa sa a, monchè, ou bay pwoblèm. Men mezanmi, lwa sa a te bay anpil pwoblèm nan peyi Dayiti. Jounen jodi an la, mezanmi, li te nan yon emisyon, monchè, li tèlman pale koze nan emisyon sa a, monchè, m p ap di anyen, paske si m di yon bagay la, ou gen dwa di, ò, se bouch près m ap fè, se pawòl anpil, se pa vre. Èske w wè? Paske mwen menm, m pa fè pati moun k ap dirije peyi Dayiti yo, non. Ebyen, li menm ki te fè pati yo. Sa vle di, si toutfwa li di w yon bagay, monchè, ou kapab pran pawòl sa a pou levanjil. Paske peyi Dayiti pa bon menm. pa bon, menm politisyen yo, monchè, se tèt anba. Ebyen, ban m kite w pou kapab tande egzakteman kòman li t ap trete sijè sa ki vrèman enpòtan, mezanmi. Tande l avèk anpil atansyon, epi espas kòmantè a se pou ou li ye, an nou pale. M konnen w ap pale ansanm avè m pou di kisa w panse. Ebyen, mezanmi, ann tande ansanm. Sèl Dye, Bondye k kapab di ki valè ti delenkan nou ekate, nou epanye peyi a avèk mouvman zokiki a, zokiki a. Sèl Bondye k ka di sa. Paske t ap gen anpil timoun ki t ap ansent. Timoun, timoun pa ka leve timoun, epi w t ap wè se delenkan n t ap kontinye kale anndan peyi a. Sèl Dye kapab bay bilan sa a, paske li menm li omnisyan, selon sa Bib la li ansenye m. Mes chers amis auditeurs, auditrices, aswè a, fò n konnen dirijan nou yo, kijan n ap chwazi yo? Èske n ap chwazi de A Jérusalem, èske se batisè ki genyen oubyen destriktè? Lè se detwi m ap detwi, èske m ka ap detwi e m ap konstwi an menm tan? Kòman konstwi? E fòk n al chache lidè k ap konstwi, men se pa lidè k ap demoli. Se nan demoli a wi k fè n rive kote nou rive a. Se nan demoli a ki fè jodi a n pa gen lame. Se nan demoli a ki fè polis nou an osi fèb. Se nan demoli a ki fè pa gen lajistis ankò nan peyi a. Palè jistis nou an la a, m pa konn depi kilè nou gen yon odyans ki fèt ladan l kote yon moun, yo jije de twa moun. Poukisa? Paske nou pran tan n pou n kraze peyi a. Nou pran tan n pou n kraze l tou paske enstitisyon yo pa jwe wòl yo. M te di sa. Nou pran letan pou n konstwi yon sosyete san sanksyon. Papa m te konn tape m lè m fè dezòd. Men lè yon nèg senatè, li pote dwòg nan machin li, faudrait-il bien ke Sena a ta sanksyone l. Si l depite, fòk yo sanksyone l. Si yon jij w ap fè dezòd, w ap lage vagabon, fò yo sanksyone w. Menm jan yon anplwaye leta k ap fè dezòd, y ap sanksyone w. Nou pa ka konstwi yon sosyete san sanksyon. E se sa ki mennen nou kote n rive la a. Lòske m se lidè politik tou, mwen di kraze peyi a, boule peyi a, redwi peyi a an sandr, fòk gon kote k te ka rele m e mete m yon kote. Paske mwen menm, m konnen peyi se konstwi w konstwi sa. Ou pa kraze l, ou pa kanpe anfas peyi. M gon istwa m etidye e m te di 2 nan stajyè m yo pandan semèn nan, m di yo al li l pou mwen pou yo vin ban m yon ti rapò de li. Se listwa lafè Dreyfus. Tout timoun ki fè filo, fè reto, ki kapab, oubyen yon moun ki vle fè tèt ou plezi a, ale sou Google, tape lafè Dreyfus pou w wè ki sa l ye. Dreyfus, yon wo fonksyonè nan lame fransèz ki pral pase yon bèl, yon bon tan nan prizon. Poukisa? Paske yo di Dreyfus ki yon jwif, Misye t genlè ta nan konnivans avèk Almay nan kad batay pou Almay te vin anvayi Lafrans. E nèg yo pral deside pou yo di gen yon lèt ke yon sèvant jwenn nan yon poubèl anndan anbasad Dalmay. Yo di, alò sèvant lan te la pou l te espyone anbasad Almay la. Sèvant lan pote travay la, pote lèt la bay moun ki te ba l djòb pou l espyone anbasad Almay la. Epi lè yo gad lèt la, yo di lèt sa a, ekriti sa a pa fouti pa ekriti Dreyfus. E nèg yo akize Dreyfus. Yo di Dreyfus, se ou k ekri sa a, donk w ap konplote kont lame fransèz. Dreyfus di non, li pa konn bagay sa a. Malgre linosans de Dreyfus, yo mete yon zam sou biwo a, yo di Dreyfus, yon 9 milimèt petèt, ou gen zam sa a, rann peyi a yon sèvis, tire tèt ou. Dreyfus di non, li p ap tire tèt li paske l konnen l pa inosan, li pa koupab. Yo jije Dreyfus, yo voye Dreyfus al nan prizon, nan yon prizon di, m kwè se la Guyane, yon bagay konsa, m a regade l, men nou ka gade l nan istwa la. Yon prizon di kote misye, y ap pase l o fè menm pandan l ap dòmi. Sa vle di pye l mare nan yon fè, men l mare nan yon fè, l pa menm ka vire. Kote l nan prizon an. Dreyfus pase règ mizè l, men Dreyfus se kanpe l di non, li pa koupab, li p ap di ke l koupab. Gen yon gwoup zanmi ki pral leve pou di atansyon, Dreyfus pa koupab, frè Dreyfus pral kanpe, yo pral monte yon mouvman pou yo mande liberasyon Dreyfus. yo vin deside o nivo de la Frans pou yo rejije Dreyfus. Malgre rejije l, yo wè Dreyfus la gon ti abi ladan l wi, gon gwo abi ladan l pou m di. Malgre yo wè inosans lan, men yo di Lafrans pa ka pèdi lafas devan Dreyfus. Pral vin gen 2 kan, yon kan ki pou Dreyfus, yon kan ki kont Dreyfus. Ebyen, batay sa pral mennen, yo pral di y ap fè Dreyfus, y ap ba li gras prezidansyèl. Dreyfus di non, li p ap pran gras prezidansyèl paske l pa rekonèt krim ke yo mete sou do l la ki se konplo kont la sûreté intérieure de son pays. Li pa t dakò. Anfen, Dreyfus, li purje pèn, yo kondane l yon dezyèm fwa, li purje pèn li, e aprè, yo pral vin rekonèt ke Dreyfus pa t koupab de sa ke te repwoche l la, men pou Lafrans, Dreyfus pa t ka ret kanpe debou. Se la moun k ap fè politik nan ideyoloji yo, nou pral jwenn istwa, oryantasyon dwat, oryantasyon goch. Êtes-vous de droite ou de gauche? Èske ou se yon moun ki renmen sa yo rele jistis sosyal, ou ta renmen demokrasi, ou ta renmen, oubyen èske ou se de moun ki pou ke moun pa gen plis enpòtans ke la repiblik? Men menm, m kanpe nan kan moun pa gen dwa gen plis enpòtans ke la repiblik la. Avèk byen sur les corrections des abus ke n dwe fè fas avèk moun ke n pa ta dwe fè anyen kòm abi kont yo. Donk se pou vous dire, dans cette histoire, écoutez, ou pa ka kanpe kont peyi w. Depi w kanpe kont peyi w, ou dwe konnen nenpòt loraj ka tonbe sou ou. Lè w kraze peyi, lè w ap konplote kont enstitisyon peyi w, fò ou ta konnen kisa k ap ret tann ou. Se pa sou sa n ap vin pale aswè a non. Nou rive la a. Men piske fòk mwen kontinye salye zanmi yo, nou ap oblije pran yon ti poz wi, epi pou m pran yon ti dlo, epi pou m retounen vin jwenn nou, pou m fè ti koze ak zanmi m, ak fanmi m k ap tande m. Yo lanse yon apèl a kandidati pou yo te mete moun nan primati la. Nèg yo konnen byen sa y ap fè e manti. Yo konnen byen e manti. E tout moun ki byen fouye, ki konn, ki ap fè politik aktiv, konnen kiyès ki premye minis deja. E nèg yo ap fè rara, y ap fè mizansèn nan kòmsi se yo k chwazi premye minis lan. Alò la mwen menm, Senatè Jean Renel, pou respè m gen pou tèt mwen, respè m gen pou moun ki renmen m, respè m gen pou moun ki kwè nan mwen, respè m genyen tou pou moun ki pa renmen m men ki respekte m, pou m t ap di m pral pote pyès mwen bay nèg yo, bon dabò bann nèg ki pa menm reponn avèk tout egzijans konstitisyon an. Pa egzanp, ou pa fouti konnen kiyès, konbyen paspò yo gen nan men yo la a. Ou pa fouti konnen èske yo konn peye taks yon jou. Ou pa fouti konn si yo menm gen yon kat, yon matrikil fiskal moun sa yo ki la a. Ou pa konn anyen de yo. Paske dosye yo pa t analize pa lòt moun ke pa etranje yo. Caricom ki te analize dosye yo. Donk, ebyen, ou pandan ke ou menm ou ilegal, yo rele sa la théorie de l'irréversibilité de l'illégalité. Donk, ou pa ka ilegal pou w ap vin di m, pou w ap vin analize ilegalite m, mwen menm. M pa t ap fè sa. M p ap janm fè l nan vi m. Paske mwen gen yon jan m wè Leta. Jan m t ap di l talè a nan bagay Dreyfus la. Fò n kòmanse panse kisa n ap fè avèk moun ki wè y ap fouye peyi a nan twou, men ki kontinye ap fouye l. Ann pran egzanp yon nèg tankou Ariel Henry, ki pran peyi a l mete l kote l mete l la. Li konnen sa l t ap fè a. Li menm ouvri komisarya l pou l fè polisye yo ale kite peyi a. Li di polisye yo, m ap pèmèt nou al fè paspò n nan tèl komisarya pou nou kite polis la pou n ale. Se pa yon jès nasyonalis sa ye. Men nan lè nèg la fin fè sa, pil moun k ap mouri la yo, pil moun k ap kite lakay yo Kafou Fèy, pil moun k ap mouri Maryani, pil moun k ap mouri Gresye, pil moun k ap mouri sou zòn Gantye, Fon Parizyen, Fon Vèrèt, k ap mouri sou Tomazo nan semèn ki sot pase la yo. Ou pa gen yon responsablite nan sa? Fòk nou kesyone moun k ap dirije nou yo. Fò n kesyone yo. Epi fò n met istwa, fò n fè istwa pou yo. Paske nou, nou bliye fasil. Yon moman la ou tande yo resikle tèt yo, yo rejenere tèt yo. Mwen menm mwen konn wont. Pa egzanp, m fè katran nan Sena a. Malgre bòn volonte ke m genyen pou m te pouse bagay yo, nou bloke, n pa ka avanse, enstabilite nan peyi a, m al avèk lwa m yo, m pa ka pase lwa m yo. sa pa fè m plezi. E lè m kontre ak on Ayisyen ann Ayiti ou aletranje, li di, Senatè, ou fè on bon travay ou menm. M gade l on jan pou m wè èske pa nan betiz l ap pase m. Paske sa m gen nan tèt mwen pou m fè a, sa ekip lòd demokratik ki te avèk mwen an voye m fè, voye fè nan Sena, m pa rive fè l. Lè m te komisè gouvènman, wi! Paske se mwen sèl ki te komisè gouvènman. M te gen 21 sibstiti ansanm avèk mwen, men se mwen ki t ap pase lòd. Se mwen k pa t dòmi nan nwit, se mwen k te nan plaj la nan nwit kòm lajounen, se mwen k te nan bal la, ki te nan kwazad pwotestan yo, pou m te di, atansyon, gen yon chèf nan vil la, gen bagay m p ap aksepte w fè, e lè w fè l, m al kote m, m al avè w. M pa t touye yo non. Lè a touye pa t ko alamòd pou komisè gouvènman, m te sa fè sa m te gen m fè, se arete yo, mete yo nan prizon epi met tòy mwen sou mwen, m al plede anfas yo pou ret nan prizon. Pou ret nan prizon. Èske w konprann? Woy, tèt chaje. Antouka, zanmi oditè, mesye yo lanse apèl pou yo pran, pou yo jwenn premye minis. Zokiki a lantèn. 200 moun. Kal pote. Men ou konnen gen pwoblèm djòb nan peyi a tou. Bon pwoblèm djòb serye. Pa egzanp, mwen menm m avoka. Kabinè m gen plis ke 20 tan depi m gen kabinè m. E, men tribinal pa fonksyone. Tribinal pa fonksyone. Donk si ou pa gen jèvrin, pye w pa t byen anrasine, ou ka rive ou avoka epi ou pa ka manje lakay ou, ou pa ka bay pitit ou manje wi. Donk gwo pwoblèm djòb anraje anndan peyi a la. Epi leta menm lè w antre, menm lòske leta pòv, si leta pa ka peye w nan mwa sa, l ap peye w 18 mwa yon sèl kou. Èske w konprann? Donk 200 nèg ale la, yo pote CV yo ale pou premye minis nan peyi a. Mande moun yo kisa k premye minis lan, m pa kwè yo ap jwenn yon 50 pousan ladan yo k ap ba w sa l ye vre non. Enhen. Premye minis lan, pa egzanp, ou ta di moun nan, lè w premye minis, ou se chèf CSPN nan, kisa CSPN nan ye? W ap jwenn anpil difikilte pou w reponn wi. E premye minis ou chèf CSPN, ki plan de sekirite ou genyen, ki politik piblik an matyè de sekirite ke w vle adopte, ki politik piblik an matyè de sante ke w vle adopte nan moman ou pral premye minis lan, yo p ap konnen l non. Men, yo vle djòb la bèl, premye minis, pil machin, epi zam, lapolis, epi kounye a la ou konnen, epi peyi a p ap jwenn anyen. Èske w konprann? Donk, mwen tounen pou m di w, mwen, m konnen yo te yo di yo pral monte yon palman tou, OCAG ou okay, jan yo rele bagay la. Donk, lè palman an pral monte, m kwè y ap pran 15 moun, nou mèt asire nou pou n fè 15 moun miltipliye pa 200 pou n wè konbyen mil moun ki prale nan pote CV yo pou yo al palmantè, palmantè CP 9 tèt la. Èske vous comprenez? Malerezman, se sa n ap fè a peyi a. Kenya vini. Pandan semèn nan, mwen fò m di nou klèman, mwen te toujou wè se Ayiti k pou rezoud pwoblèm ensekirite ke n gen la. E sa k fè lòd demokratik, nan yon konferans de près ke n te bay an septanm 2023, nou te di nou menm nou prè pou nou kontribiye pou n ede fòs polis nou an, lame nou an adrese, pou yo ta ka adrese pwoblèm ki gen la a. Se si mwen m te di n ap kontribiye men nou konnen Leta genyen mwayen. E m te di kòm on nèg ki konn Leta a plizoumwen, mwen konn kote Leta ka jwenn kòb pou l achte elikoptè, pou l achte dwòn, pou li motive finansyèman nos policiers, policières et agents, agentes de la force, des forces armées d'Haïti, pou te pèmèt nou jwenn rezilta ke nou bezwen an matyè de sekirite pou n te adrese sitiyasyon an. N ap raple n, aprè m fin fè konferans de près lan, m ekri mesye Ariel Henry, nou ekri OPC pou n te mande l pou l te dirije travay sa k ka pèmèt nou rive la a. Rapidman, mesye Ariel Henry ak madam Maniga pral pran ide a, men yo pral pase l anba pye nan Karibe, lè yo di yo fè 3 jou kòlòk sou sekirite, jiskaske yo kite pouvwa la a, ou pa janm konnen kisa kòlòk sa a te ponn kòm rezolisyon. Jodi a, c'est un fait ke yo di se etranje a, depi novanm 2022, genyen Lèzetazini ki nan tèt avèk Abinader o nivo de la République Dominicaine k ap fè yon maraton sur le plan international pou gade kiyès moun ki vle vin bay Ayiti kout men. Se yon dwa ke nou genyen pou ta ba nou kout men paske nou sòm manm de la communauté des nations. Se yon dwa ke nou genyen pou ta, se yon devwa ke yo genyen pou yo ta vin ede nou paske nou sòm des humains e pou moun viv tankou moun, tout moun dwe gen sa yo rele la sollicitude ki ka pèmèt omwen ou respekte, ou ede lòt la a viv tankou moun. Malerezman, de 2022 a jodi a, de tanzantan gen yon bagay l ap vini, li p ap vini, l ap vini, li p ap vini. Epi moun pa nou yo ann Ayiti, yo rete yo di l ap vini, yo rete a bra kwaze, y ap tann vini san yo pa fè yon kras efò. Jodi a, yè, nèg yo te kouri kite komisarya yo, men mesye bandi yo pa t kraze komisarya yo. Jodi a, mesye bandi yo ap kraze komisarya yo. Mesye bandi yo vin ranfòse nan batay ke y ap mennen yo menm nan fason pa yo kont pèp la. Ebyen, sa k pase? Jiskaprezan, yo rete lè bra kwaze. Yo te di mesye dam kenyan yo t ap vini an me. Avan yè m tande pandan yon rankont yo di li p ap vin an me ankò paske yo gen pwoblèm anbilans ki pou ta evakye pèsonèl yo si yo gen pwoblèm an Ayiti. Nou tout konnen sa a se pa pawòl ki kenbe. Dans la mesure où les États-Unis d'Amérique, la plus grande puissance du monde, menm lòske l pa ta genyen materyèl yo, si se yon lòt peyi ki genyen l ki se zanmi l, li t ap di prete m tèl materyèl pou m al itil Ayiti. Bon, an giz yo itil nou, m wè chak swa se elikoptè k ap leve moun nan dòmi, desann nan tèt nou, prèske tankou lougawou nan nwit tou nwa. Nou pa konn sa y ap regle. Nou menm nou konnen yo ka ede nou si yo vle ede nou vre. Mentnan, Kenyan yo vini, yon fè ke m t ap pale avèk nou il y a 15 jours de cela, e m wè Kenyan yo, yo vin sou sa. E m di fò m pale avèk nou sou sa jodi a. Kisa l ye? Se le fèt ke Kenyan yo, yo rantre isit, gon delegasyon k rantre, epi nèg yo, y al fè, y al fè sa n rele yon seremoni mistik. E nan seremoni mistik la, ou ka wè anpil fwi ke yo pote, se kòmsi yo vin fè, yo vin fè yon bak. Yo rele l yon jan wi, yon ofrand de fwi ke yo vin fè a des esprits en Haïti, patikilyèman Bawon. Patikilyèman Bawon. Men mesye yo chita e panye fwi yo devan yo, lòt bagay yo gen bezwen la, sa y ap trase yo trase l, epi nèg yo ap, y ap adrese yo avèk dye pa yo a. Mwen te di, il y a 15 jours de cela, il y a lieu pour nous, pou nou rekestyone espirityalite nou kòm pèp. M te di sa, ann repanse espirityalite nou. E jodi a, frè m ak sè pwotestan yo, fò n kestyone espirityalite a wi. Paske yo fè n chante. Isiba m satisfè ak on ti kay. Yo fè m chante, pakèt mwen mare se ale m prale. Yo fè m chante on pakèt mizik ki yo menm redui m ap fè m bliye ke m se lòm, mwen se on Ayisyen. Pafwa m menm bliye si m byen nan syèl la m prale, se sitwayen selès m prale, menm paspò m pa bezwen pou m vwayaje sou tè a, paske se anlè m prale. 87.7 Fò n kesyone sa yo wi. Fò n kesyone l. Fò n kesyone. Fò n kesyone espirityalite nou. Pou n di kòman n ap oryante n. Yo fè n chante Bondye Izrayèl la, epi y ap fè nou bay nan dèyè bandi yo, le kout bi, le sang de Jésus biw. Fò n reflechi sou sa. Paske Izrayèl konn Jezi pi byen pase nou, l konn Bondye pi byen pase nou. Dabò, se yo yo di k aple. Men jiskaprezan la, se Palestin, se e bonm bonm y ap lage nan dèyè, misil y ap lage nan dèyè Palestin. Fòk nou reflechi sou espirityalite nou an wi. Gen bagay y ap fè n repete pou omwen nou kòmanse rekadre tèt nou, nou menm kòm Ayisyen, pou n di kòman n ap oryante nou. Ou pral di m se vodou m ap preche, m p ap preche vodou, daprè mwen m pa, m se yon Ayisyen, depi w se Ayisyen, donk ou gen yon rasin vodou, men m pa gen lwa nan tèt mwen, men menm m pa, m pa, m pa, m pa gen bagay badji, m pa gen bagay konsa, non, sèlman m di nou, il faut que nou repanse espirityalite nou. Fòk nou analize e evalye espirityalite nou. Mesye, mesye dam kenyan yo vin la, yo di nou atansyon, yo vin la, yo vin, yo adrese yo a Bondye pa yo. Petèt nan priyè yo a, y ap di a Bondye pa yo a, mwen rive nan tè sa a, ki se terre de la liberté, terre de Toussaint Louverture, de Jean Jacques Dessalines, de Boiron Tonnerre, tè sa a, ki se tè Jean Renel Senatus m vin sou li jodi a, ebyen m pa vle yon epeng pike m. M pa vle e pou yon ti pikan pike m. Tè kote Boukman te adrese priyè l a Bondye l la, m pa vle anyen pike m. Y al adrese yo a zansèt nou yo, y al sou egregò nou pou yo adrese yo a zansèt yo. Yo di pou yo mande pasaj pou yo vin fè travay yo. Donk yo konnen yo pa ka gouvène san la spiritualité. E yo konnen a ki Dye ke yo adrese yo. Donk nou menm fò n konn a ki Dye n ap adrese nou. Fòk nou idantifye a ki Dye n ap adrese nou. Donk sa gen yon pakèt enpòtans. An 1776, genyen yon ti bagay konsa k te pwodui isit wi. Enhen, non pito, alò an 1976 la se la fen de listwa. Men gen yon zanmi, gen yon nèg ki te isit an Ayiti ki rele Victor Thérèse Charpentier Dennery. Ban m repran non an pou nou. Li rele Victor Thérèse Charpentier Dennery. M ap vin jwenn nou rapid pou m ka ba nou ti istwa sou mesye Dennery. Men tout moun konn ri Dennery nan Pòtoprens, pa vre? Tout moun konn komin Dennery, kote mesye Cholzer Chancy soti. Hein? Donk, m pral fè nou yon ti istwa sou sa rapidman. Paske se sa yo vle fè ak peyi a. Men m te vle pale talè a de kesyon Victor Thérèse Charpentier Dennery. E m fè l an lyen avèk Kenyan yo ki rive an Ayiti, yo fè yon gwo seremoni mistik, souvan enfòmasyon ke nou rekeyi, e yo di y ap mande pasaj avèk egregò nou, sa vle di zansèt nou yo, y ap mande pasaj, yo fè pwòpte tou simetyè ki pi prè yo a, donk yo adrese yo avèk egregò la ak bawon samdi ki mèt simetyè yo nan sa nou rele, kòman rele istwa sa a, e nan divinite nou yo anndan an Ayiti, e nou t ap di mesye yo fè l, yo konn poukisa yo fè l. Yo mande pasaj, swivan sa yo di, yo pa ta renmen pou sou tè sa a, tè Tousen an, sou tè Boukman nan, sou tè Makandal la, sou tè Desalin nan, sou tè Jan Wedè Senatus, sou tè ou menm k ap tande m nan, pou vin gen pikan ki ta pike yo. Pa konsekan, yo voye yon ekip devan vin prepare tèren an, menm jan yo konn fè l nan Zobop, lè Zobop, lè sèkt sekrèt yo pral soti, gen yon ekip ki parèt anvan nan kafou a pou gade èske pa gen moun ki ap sikile nan zòn nan, èske pa gen moun k ap gade anvan menm ke sèkt sekrèt la al sòti. Yo mesye yo voye vin fè sa isi la, mesye Kenyan yo, yo di w yo menm yo se granmoun, yo p ap vin betize isi a la. Ebyen, gen yon mesye ki gen yon istwa otou de li ke m wè nan rechèch mwen yo. Se Victor Thérèse Charpentier Dennery. Rue Dennery sa a pote non l, e ri kote Cholzer a pote non l nan Lartibonit. Kisa misye te ye? Lafrans an 1750 yo, 50, 60 yo, ta pral nome misye administratè dè koloni, administratè kolonyal. Misye pase nan anpil koloni yo, pa egzanp Matinik, Gwadloup, li pase la, anvan ke l vini a Sendomeng, e lè l rantre Sendomeng, li ta pral etabli l dans le nord de Sendomeng, sa n rele jodi a Lartibonit, nan zòn kay Gawou Ginou, ki se papa Toussaint Louverture, e zòn sa te gen anpil nèg ki te soti o Benen ki te al la. Te gen anpil nèg k ap travay la, anpil, anpil esklav k ap travay la. E administratè kolonyal la ta pral etabli l lòt bò sa a, dans le nord, pou l al jere peyi a. Pou l al jere koloni an. La colonie la plus prospère de la Frans nan moman an. Istwa k ap rapòte m nan kad etid ke m ap fè sou dwa e zonbifikasyon, ke zonbifikasyon te konn itilize l dan le tan pou yo kapab, alò, nan moman, nan moman, nan moman ke nou te an esklavaj, pa t ko gen endepandans, Yo di gen yon gwoup esklav ki te konn itilize la zonbifikasyon contre les colons e menm kont des noirs parèy yo, Zokiki alatèt. Kont esklav parèy yo. Mwen menm nan kad travay de tèren m, m ta al chache konnen nan oralite ou oraliture ki egziste a, kòman yo ka eksplike sa ke yon esklav ap zonbifye yon lòt esklav e l ap zonbifye mèt li. Nan eksplikasyon ke m jwenn, yo di m nan fen ane 1750 yo, 1760, te gon bann, te gon mouvman anraje o nivo de Sendomeng, kote te gon rebelyon k ap fèt kay tout blan yo, esklav yo ki gen yon gwo konesans nan kesyon mistik, ki gen yon gwo konesans nan kesyon fèy bwa avèk zannimo, esklav yo pral met konesans sa yo disponib pou yo kòm zam pou yo batay avèk etranje yo ki se blan franse ke yo te vle pran libète yo nan men yo. Mesye yo konnen kisa yo kapab fè ak manyòk anmè. Yo konn kilè manyòk anmè a li se pwazon, kilè l pa pwazon. Yo konn kisa pou yo fè avèk kann anana. Èske yo dwe moulen l nan bouch yo? Èske yo dwe graje l? Kilè l pwazon? Kilè l kapab medikaman pou pèmèt kò yo avanse? Mesye yo konnen nan krapo nou yo kiyès ladan yo ki sekrete pli de 20 pwazon ke yo ka itilize. Yo konnen si yo koupe yon sitwon nan yon pye sitwon, yo koupe yon pati ladan l, epi yo ta kite yon nonb de jou pase sou li, ki jan sitwon sa a ki ka ede w nan vi w, nan itilite lakay ou, nan sa w bezwen pou w ta sezonnen manje w ap manje, men menm sitwon sa a kapab tounen pwazon pou l touye w. Yo konn sa. Nèg yo gen bon konesans nan domèn sa a e nèg yo fè yon bann poud. Yo fè poud, e jiskaprezan nou gen poud yo. Nou gen poud pa tann te, pa tann te a, depi w pran l ou p ap tann te, ou p ap tann te. Sa vle di ou p ap jwenn te pou bwè, w ap gentan ale. Yo fè poud, e ayèswa m te wè w, yo fè poud pinga seren, yo fè poud zonbifè tou, pou fè moun tounen zonbi. Men se de bagay ki hotman entèlektyèl, ou m ta di pwofesyonèl. Paske se de bagay moun yo fè, nan, ki ta dwe fèt. Menm jan avèk anpil pwazon ou wè k fèt nan mond lan. Pa egzanp, chikungunya ou wè w te gen la a, kowona ke w wè w te gen la a, se de bagay ki planifye anndan farmasi. E pa famasi non, anndan laboratwa. Men mesye pa nou yo, yo fè l nan yon laboratwa a syèl ouvè. Men yo konnen pye bwa nou yo, yo konnen bèt yo, yo konnen sa yo ka fè lè yo marye yo ansanm. Nan istwa sa a, lè mesye a rive, mesye ki rele Victor Thérèse Charpentier Delmy an, misye te apèn nan karantèn li lòske l vin isit kòm administratè kolonyal e li baze l a Lartibonit. Misye genlè pa t fè travay Kenyan yo fè a pou l adrese l a dye pa l pou konnen ke l vin dirije koloni an pou dye l la itil li. E m di w dan lèzane 60, piske te gen yon sèn de rebelyon ke esklav yo t ap fè, ebyen blan yo te deside pou yo fè rantre de nouvo esklav dan la koloni, men esklav sa yo soti dan lè di Kongo. Esklav lè di Kongo yo, yo rele yo Kongo, yo parese, sa fè jiska prezan ou wè nan istwa nou, yo depi yon moun fenk vini yo rele l Kongo, paske nèg sa yo te rive nan fen batay la. Men nèg sa yo lè yo rive tou, yo vin avèk tout zam yo ki se zam mistik, zam poud ke yo konnen. E yo di yo p ap travay pou blan yo menm, y ap fè blan travay pou yo. Si yo pase yon kote yo wè gen yon esklav k ap pase anpil mizè, yo itilize konesans yo pou yo zonbifye esklav la, fè l leve nan Nò, alò antere l nan Nò pou l al leve nan Grandans. E lè l nan Grandans, si Grandans se yon zòn ki gentan lib deja, gen anpil rebelyon la, yo tou konnen yo bay frè yo a libète. Epi mesye yo pral genyen Mesye Dennery Victor ki vini kòm administratè k pap betize ak nèg yo, k ap di fòk koloni an kontinye travay pou l voye kòb nan metwopòl la. Mesye yo, istwa di, mesye yo bay Dennery yon frap. Yo ba l yon frap avèk poud zonbifè. Dennery se youn nan moun istwa oral peyi a di ke yo fè tounen zonbi kòm etranje. Yo, lè misye pran kout poud la, e nan Latibonit, kote k rele Ennery kounye a, yo kouri antre avèk li Pòtoprens pou yo kapab vin trete l nan lopital Pòtoprens. Misye rive, l mouri Pòtoprens la. W ap wè si w al fè yon ti rechèch pèsonèl nan Wikipedya pa egzanp, ou ta tape non misye, y ap di w misye mouri asasine a Sendomeng. Men si ou ta ke chache konnen kòman l asasine, yo p ap janm di w. Paske rezon an dwe rete yon rezon souterèn, yon bagay ki pa pataje ak moun. Misye te vini petèt nan koloni an, li pa t priye Bondye pa l la, li pa t konnen kòman pou l adrese l ak Bondye pa l la, li pa t mande pasaj jan Kenyan yo fè l. Mesye yo poudre misye dans le nord de Saint-Domingue ki jodi a se komin d'Ennery. Misye kouri rantre Pòtoprens, li mouri. Lè misye mouri, yo ap kesyone kisa pou ta fè a misye. Èske yo dwe tounen ak misye Ennery kote l te ap viv, fanmi l ap viv la? Èske yo dwe voye l an Frans pou l al jwenn tè natal kote l te fèt? Oudimwens èske yo dwe antere l kote li mouri a? Yo pa t vle al avèk li Dennery pou evite ke yo pa fè l tounen zonbi, yo kite l nan plas Sentàn. Kote w wè k rele plas Sentàn jodi a, li te rele a, li te rele simetyè de Sentàn a Pòtoprens. Yo di y ap antere misye la. E yo pral fè yon bist pou yo nan 3 zòn sa yo, youn ap nan plas Sentàn, lòt la ap Ennery nan komin Latibonit, epi nan depatman Latibonit, epi lòt bist lan y ap fè l an Frans pou yo relve, kanpe memwa administratè kolonyal sa a ki rele Victor Thérèse Charpentier d'Ennery. Misye fèt 24 mas 1732, misye mouri 13 desanm 1776 a laj de 44 an. Donk yon jenn gason. Misye mouri paske tou senpleman istwa rapòte misye li vini epi esklav ki soti nan lè Kongo yo, yo di yo menm yo pap travay, se parese ke yo ye, donk yap fè moun travay pou yo epi nan chache moun pou travay pou yo, Dennery se youn pami lè premye etranje ki pase anba kestyon e bagay sa map etidye la k rele fenomèn de la zonbifikasyon. Zanmi oditè, nou fè anpil pale avèk ou jodi a. Anpil pale pou nou di ke peyi konstwi peyi pa ka fèt nenpòt kòman. Humm. Map di w bagay. Peyi kap avanse kankou Lafrans, Etazini, Kanada yo, Gade kijan yo konstwi pou wè. Gade fòm de konstriksyon yo. Eske yo pral fè yon biwo kankou yon biwo palman pou yo annik ret konsa pou yo di yap fè palman non. M gon ti istwa pou m ba nou sou sena repiblik lan. Pandan m anndan sena m tou wè sena ap kraze. Paske tou senpleman Jan Bib la di l la, mon peuple meurt. Li enpòtan anpil pou n kesyone espirityalite nou. Li enpòtan anpil nan konstwi peyi a, nan konstwi fanmi nou, nan monte enstitisyon nou yo pou n konnen kisa n ap fè pou n ka kite nan peyi nou an yon demen ki mye ke sa nou konnen jodi a. Mwen kontan anpil lefètke m konnen ou alekout, w ap tande emisyon Zokiki alantèn. Mwen vle espere ke ti pale ke nou fè yo, yo itil. Mwen menm, m ap rete disponib pou nou, n ap fè dè echanj, e tout kote ke nou kapab pouse, n ap pouse, paske sa nou genyen an komen, se Ayiti, notre pays, notre. Zokiki alantèn. Depi tan n ap chache pou n ka wè limyè, moun sa yo. Zokiki alantèn, yon emisyon anime chak samdi soti 7 è pou rive 9 è nan aswè sou 90.7 Emancipation FM. Yonn di lòt, yonn di lòt. Zokiki alantèn, senatè a ak ekip li ap pale avè w. senatè. Alo senatè. Alo senatè. Alo senatè. Alo senatè. Premye jan. Zokiki à l'antenne. C'est la ronde des 20 communes du département de l'Ouest. Léogâne, Tigwav, Kenskòf, Kòniyon Gran Bwa, Site Solèy, Tomazo, Lagonav ak tout lòt yo. Pèp la, jwèt pou nou. Kisa k ap mache? Kisa k p ap mache nan komin yo? Senatè a ap tande w. Zokiki à l'antenne. Se yon espace d'échange et de dialogue entre le sénateur et le peuple. Lòt senatè lòt depatman ap reponn tou. Pou patisipe nan emisyon sa a, voye yon voice sou WhatsApp nan 34 15 12 09 oubyen ekri nou sou Twitter, Instagram ak Facebook sou Zokiki à l'antenne. Se pèp sa pap janm fin pale. Fen istwa, alò, se sa oralite anndan peyi a pral rapòte n, se ke esklav yo te gen koneksyon avèk esklav ki dan Lwès e ke mesye Nenry ki mouri, ki antere nan plas Sentàn nan, dan lanwi, yo rapòte ke yo tande y ap pase ak misye k ap di, men l ap pase. Se youn nan rezon k fè ri ou wè k pase devan tribinal de pè e ki nan zòn Sen Pòl la, ki nan zòn lise Tousen an, n ap wè ri sa a tou pot non misye, ki di li rele ri d'Ennery, sa di ri kote Ennery te pase a, te di men m ap pase a. Yo kenbe istwa a konsa. Èske n konprann? Ennery lakay li tou leve non an, kote l te rete a, yo tou leve non l lan zòn nan kòm ansyen ansyen administratè kolonyal. Men sa k enpòtan, m te vle atire atansyon n sou li, se pa mete pye nou kote nou pa gen kontwòl, pa mete pye nou nenpòt kote. Èske n konprann? Nou konprann? Ebyen, ann kontinye pale. Wi, jan m t ap pale talè a, zanmi oditè, nou pa bliye nou te nou di n ap fè yon ti istwa sou swit emisyon ke m te fè semèn dènyè la, il y a deux, trois semaines de cela, ki se emisyon sou repanse espirityalite nou kòm Ayisyen. E nou te wè talè a genyen 200 PM ke nou gen la ki an lis, men tout moun konnen kiyès moun k ap pase a vrèman, moun k ap fè politik serye yo. E manm CPT yo konnen se nan betiz y ap pase non, pa gen anyen serye y ap fè, yo konn kiyès k ap premye minis lan deja. Yo pa ka fè way! Yo konn kiyès k ap premye minis lan. Yo pral nome palman yo a, m kwè pral gen plis ke 2000 a 3000 moun ki pral ladan l, paske se sa yo vle fè ak peyi a. Men m te vle pale talè a de kesyon Victor Thérèse Charpentier Dennery. E m fè l an lyen avèk Kenyan yo ki rive an Ayiti, yo fè yon gwo seremoni mistik, swivan enfòmasyon ke nou rekeyi, e yo di y ap mande pasaj avèk egregò nou, sa vle di zansèt nou yo, y ap mande pasaj, yo fè pwòpte tou simetyè ki pi prè yo a, donk yo adrese yo avèk egregò la ak bawon samdi ki mèt simetyè yo nan sa nou rele, kòman rele istwa sa a, e nan divinite nou yo anndan an Ayiti, e nou t ap di mesye yo fè l, yo konn poukisa yo fè l. Yo mande pasaj, swivan sa yo di, yo pa ta renmen pou sou tè sa a, tè Tousen an, sou tè Boukman nan, sou tè Makandal la, sou tè Desalin nan, sou tè Jan Renèl Senatus, sou tè ou menm k ap tande m nan, pou vin gen pikan ki ta pike yo. Pa konsekan, yo voye yon ekip devan vin prepare tèren an, Menm jan yo konn fè l nan Zobop, lè Zobop, lè sèkt sekrèt yo pral soti, gen yon ekip ki parèt anvan nan kafou a pou gade èske pa gen moun ki ap sikile nan zòn nan, èske pa gen moun k ap gade anvan menm ke sèkt sekrèt la al soti. Yo, mesye yo voye vin fè sa isi la a, mesye Kenyan yo, yo di w yo menm yo se granmoun, yo p ap vin betize isi a la a. Ebyen, gen yon mesye ki gen yon istwa otou de li ke m wè nan rechèch mwen yo. Se Victor Thérèse Charpentier d'Ennery. Rue d'Ennery sa a pote non l, Ennery kote Cholzer a pote non l nan Lartibonit. Kisa misye te ye? Lafrans an 750 yo, 50, 60 yo, ta pral nome misye administratè dè koloni, administratè kolonyal. Misye pase nan anpil koloni yo, pa egzanp Matinik, Gwadloup, li pase la, anvan ke l vini a Sendomeng, e lè l rantre Sendomeng, li ta pral etabli l dans le nord de Sendomeng, sa n rele jodi a Lartibonit, nan zòn kay Garou Ginou, ki se papa Toussaint Louverture, e zòn sa te gen anpil nèg ki te soti o Benen ki te al la. Te gen anpil nèg k ap travay la, anpil, anpil esklav k ap travay la. E administratè kolonyal la ta pral etabli l lòt bò sa a, dans le nord, pou l al jere peyi a. Pou l al jere koloni an. La colonie la plus prospère de la France nan moman an. Istwa t ap rapòte m nan kad etid ke m ap fè sou dwa e zonbifikasyon, ke zonbifikasyon te konn itilize l dans le temps pou yo kapab, alò, nan moman, nan moman, nan moman ke nou te an esklavaj, pa t ko gen endepandans, yo di gen yon gwoup esklav ki te konn itilize la zonbifikasyon contre les colons e menm kont des noirs parèy yo, kont esklav parèy yo. Mwen menm nan kad travay de tèren m, m ta al chache konnen nan oralite ou oraliture ki egziste a, kòman yo ka eksplike sa ke yon esklav ap zonbifye yon lòt esklav e l ap zonbifye mèt li. Nan eksplikasyon ke m jwenn, yo di m nan fen ane 1750 yo, 1760, te gen yon bann, te gen yon mouvman anraje o nivo de Sendomeng, kote te gen yon rebelyon k ap fèt kay tout blan yo, esklav yo ki gen yon gwo konesans nan kesyon mistik, ki gen yon gwo konesans nan kesyon fèy bwa avèk zannimo, esklav yo pral met konesans sa yo disponib pou yo kòm zam pou yo batay avèk etranje yo ki se blan fransè ke yo te vle pran libète yo nan men yo. Mesye yo konnen kisa yo kapab fè ak manyòk anmè. Yo konn kilè manyòk anmè a li se pwazon, kilè l pa pwazon. Yo konn kisa pou yo fè avèk kann anana. Èske yo dwe moulen l nan bouch yo? Èske yo dwe graje l? Kilè l pwazon? Kilè l kapab medikaman pou pèmèt kò yo avanse? Mesye yo konnen nan krapo nou yo, kiyès ladan yo ki sekrete plis de 20 pwazon ke yo ka itilize. Yo konnen si yo koupe yon sitwon nan yon pye sitwon, yo koupe yon pati ladan l, epi yo ta kite yon nonb de jou pase sou li, Kijan sitwon sa a ki ka ede w nan vi w, nan itilite lakay ou, nan sa w bezwen pou w ta asezone manje w ap manje, men menm sitwon sa a kapab tounen pwazon pou l touye w. Yo konn sa. Nèg yo gen bon konesans nan domèn sa a e nèg yo fè yon bann poud. Yo fè poud, e jiskaprezan nou gen poud yo. Nou gen poud patante. Patante a, depi w pran l ou p ap tann te, ou p ap tann te. Sa vle di ou p ap jwenn te pou bwè, w ap gentan ale. Yo fè poud, e ayè swa m te wè w, yo fè poud pinga seren, yo fè poud zonbifè tou, pou fè moun tounen zonbi. Men se de bagay ki hotman entèlektyèl, ou m ta di pwofesyonèl. Paske se de bagay moun yo fè, nan, ki ta dwe fèt. Menm jan avèk anpil pwazon ou wè k fèt nan mond lan. Pa egzanp, chikungunya ou wè w te gen la a, kowona ke w wè w te gen la a, se de bagay ki planifye anndan farmasi. E pa famasi non, anndan laboratwa. Men mesye pa nou yo, yo fè l nan yon laboratwa a syèl ouvè. Men yo konnen pye bwa nou yo, yo konnen bèt yo, yo konnen sa yo ka fè lè yo marye yo ansanm. Nan istwa sa a, lè mesye a rive, mesye ki rele Victor Thérèse Charpentier Delry an, misye te apèn nan karantèn li lòske l vin isit kòm administratè kolonyal e li baze l a Lartibonit. Misye genlè pa t fè travay Kenyan yo fè a pou l adrese l a Dye pa l, pou konnen ke l vin dirije koloni an, pou Dye l la itil li. E m di w dans les années 60, piske te gen yon sèn de rebelyon ke esklav yo t ap fè, ebyen, blan yo te deside pou yo fè rantre de nouveaux esclaves dans la colonie, men esklav sa yo soti dans l'aire du Congo. Esklav l'aire du Congo yo, yo rele yo Kongo, yo paresseux, sa fè jiska prezan w wè nan istwa nou, yo depi yon moun fenk vini yo rele l Kongo, paske nèg sa yo te rive nan fen batay la. Men nèg sa yo lè yo rive tou, yo vin avèk tout zam yo ki se zam mistik, zam poud ke yo konnen. E yo di yo p ap travay pou blan yo menm, y ap fè blan travay pou yo. Si yo pase yon kote yo wè gon esklav k ap pase anpil mizè, yo itilize konesans yo pou yo zonbifye esklav la, fè l leve nan Nò, alò antere l nan Nò pou l al leve nan Grandans. E lè l nan Grandans, si Grandans se yon zòn ki gentan lib deja, gen anpil rebelyon la, yo tou konnen yo bay frè yo a libète. Epi mesye yo pral genyen Mesye Dennery Victor ki vini kòm administratè k p ap betize ak nèg yo, k ap di fòk koloni an kontinye travay pou l voye kòb nan.